Nou genyen de prensipal pwojè ke nou kreye, se Haïti Je Connais, ki se yon jwèt ki pèmèt moun dekouvri Ayiti pozitivman. Donk se yon aplikasyon wèb, haitijeconnais.com, kote ke nenpòt ki moun ka ale sou sit sa pou yo jwe. Epi chak ane, nou seleksyone an Frans, kòm nou baze an Frans, nou seleksyone an Frans de moun ki mye klase yo, epi nou fè yo fè yon final. Kote final sa, kote ke nou genyen fòma kesyon pou yon chanpyon, apre sa nou genyen yon pati kiltirèl. Nou te genyen chans ane sa, genyen avèk nou pou animasyon kiltirèl la, la grande Emeline Michel ki te vin ba nou yon bèl prestasyon lòt bò a. Epi nou genyen Mesye Sanchez Prévil ki se gran ganyan twazyèm edisyon Haïti Je Connais ke nou fè an. Donk li genyen yon biyè ki ofè pa Air Caraïbes pou li vini an Ayiti pandan ete a. Aprè Haïti Je Connais, nou gen yon dezyèm pwojè ki se Stage Haïti. Donk pwojè sa a se yon pwojè ki vini pou bay dirèkteman yon koudmen a sistèm inivèsitè lan. Donk se pou nou kapab ede etidyan yo jwenn de staj. Nou menm, nou kòmanse pa legzanp, se nou menm ki ofri de premye staj. De staj sa yo, se nou menm k ap bay sijè yo. Epi se ap de staj reminere kote ke de etidyan Fakilte dè Syans ap seleksyone pou yo kapab reyalize staj sa pandan 3 mwa. E nou genyen kèlke antrepriz ayisyèn ki ede nou pou ebèje yo. Donk nou genyen Transversal ki ba nou lokal kote etidyan yo ka vin pase staj lan. Epi nou genyen sosyete CompuConsult ki fè nou kado yon òdinatè. Donk chak etidyan sa yo ap genyen yon òdinatè ke asosyasyon gras a patnè li yo ap ofri. Epi etidyan sa yo tou, y ap reminere a otè de 150 dola, lekivalan de 150 dola ameriken an gourd pandan 3 mwa. E patikilarite a, se ke staj sa a fèt a distans, sètadi ke nou genyen de enjenyè ki an Frans e yon enjenyè ki o Kanada k ap akonpanye yo pandan tout 3 mwa de staj la. Se chwa ki baze sou lekselans akademik, nou pa gen lòt kritè. Y ap gen yon soutnans pou yo fè devan pwofesè de fakilte an, ki ap kote ke y ap ka prezante travay ke yo te fè a. Se vrèman yon fòma de soutnans l ap ye pito, men se pa yon sètifika. Apre sa, nou menm, o bezwen, n ap kab toujou bay etidyan yo, si yo bezwen, yon sètifika, yon atestasyon de asosyasyon EVO ki an Frans, kote ke yo te travay avèk nou pandan 3 mwa nan kad yon staj.